Si nou sonje papa tounen m pa bezwen di anyen ankò bagay la konplike mezanmi. Eske se an fòs papa tounen? Papa tounen an fòs? Ah men papa tounen anfòm jiska prezan. Gen nèg ki te di papa tounen, yo dezapwouve papa tounen. E poutan ameriken yo di monchè se yon trè bòn inisyativ, se pou nou kontinye travay ansanm, tu es l'ami des Américains. Depi plis de 25 an n ap travay ansanm avèk ou, nous avons confiance, nou gen konfyans nan ou. Peyi Kanada manyen manm prezidan Sena a ki se Joseph Lambert e l menm manyen tou èks senatè Youri Latortue. Pou ale pi lwen mezanmi, èks senatè Youri Latortue tèlman estomake sou istwa sa paske yo fè konnen depi yo koupe viza w se nan zafè finanse gang ou te ye. Ebyen Youri Latortue li pale ou pral tande tout eksplikasyon li bay yo. Babekyou li menm li vale gagè ayè kote polis nasyonal la li menm li tap fè travay li. Gen plizyè chèf gang ki ap fè madanm yo kite peyi Dayiti ou pral tande koze. Assad Volcy menm fin chita nan avyon l humm sezisman pran l pi rèd. Lòt enfòmasyon ankò mezanmi Rosemila Sainvil petit frère li voye pye sou kòman Moïse Jean Charles reyaji sou dosye ki tap fè alayin ayè a nan koze baz 47 la mezanmi nou pral tande kòman lap pale bagay yo anpil nan la repiblik. Avan nou baw tout enfòmasyon yo nap diw bonjou ou bonswa sa pral depan de kilè wap gade videyo sa men la sèl choz ou konnen ou kapab abone ansanm avèk nou lè w fin abone tem diw toujou sonje pou peze ti klòch la paske se konsa notifikasyon nou yo ap monte sou telefòn ou a chak fwa nou mete yon videyo mezanmi pou nou kontinye ansanm avèk videyo an nou ap pale de sa ki ap pase nan peyi Dayiti nou konnen Babekyou li menm ki te e kòmsi m ta di w mete yon dwa si m te kapab di l konsa sou tèminal Varreux paske pèsonn pa t ka ale la li te bare l ansanm avèk kontenè e lè l bare l la pèsonn pa ka vini se sa k fè Ayisyen soufri pou gaz konsa. Ebyen ayè mezanmi kote pnh la li menm li te fè yon mobilizasyon Ebyen aktyèlman la nap pale ansanm avèk ou la yo pran Varreux nòmalman. Bon travay paske peyi a li menm li pa kab soufri konsa. Jodi an menm ki se vandredi 4 novanm 2022 ebyen nou konnen Assad Volcy, anpil moun konnen Assad Volcy si tout fwa ou pa konnen l ou konn tande pale de li. Ebyen pandan l te fè valiz li pou l te vwayaje, lè l rive èpòt li fin pran avyon nòmalman li fin chita epi ajan imigrasyon di mon frè w ap retounen nan peyi w, ou pap ka ou pap ka ale non, w ap retounen wi. Se konsa Assad Volcy ta pral fè yon sezisman. Fin chita nan avyon ou konnen w pa gen ankenn pwoblèm se lè sa ou wè ajan imigrasyon parèt sou ou yo di w desann. Ki pi gwo sezisman k genyen pase sa? Antouka, pèsòn poko konnen egzakteman si se viza Assad Volcy ki revoke, nou poko konnen. Men, ajan imigrasyon pa kite l vwayaje, yo tounen l bak Ayiti malgre l te fin monte avyon an. Joseph Lambert ki se prezidan Sena nan peyi Dayiti, alò nou konnen gen yon ti rès Sena, se li menm ki prezidan an. Ebyen mezanmi, kòm nou te konnen l deja, peyi Etazini te revoke viza l, ebyen kounya la se tou pa Kanada. Ebyen enfòmasyon sa a se ta minis afè etranjè Kanada a, e non li se Mélanie Joly ki anonse nouvèl sa a ki an kowòdinasyon ansanm avèk usa. Nouvèl sa li menm li enpoze entèdiksyon tranzaksyon byen moun sa yo ta genyen nan peyi Kanada. Se gwo koze wi, ou menm ki ta fin fè yon envestisman nan peyi Kanada, epi san ou konnen ou pa gen ankenn pwoblèm ansanm avèk peyi an, yo di w konsa ke ou pap ka fè anyen ansanm avèk byen ou genyen nan peyi sa a. Koz nou konnen depi byen dè jou la, yo ap koupe viza moun ki gen rapò ansanm avèk gang nan peyi Dayiti. Mezanmi, se pa mwen ki di l, se enfòmasyon an ki konsa. Ebyen, menm jan ansanm avèk èks senatè Youri Latortue, ebyen se menm sanksyon sa a prezidan Sena a genyen sou do l la pou peyi Kanada, li gen entèdiksyon sou zafè byen yo genyen nan peyi sa a, mezanmi, ebyen Youri Latortue li menm li pale sou koze sa a. E li fè konnen ke bagay sa se bagay politik li ye paske li menm li pa gen anyen pou l wè ansanm avèk koze gang nan peyi Dayiti. Pa bliye, enfòmasyon an ta fè kwè ke tout moun ki gen rapò ansanm avèk gang nan peyi Dayiti k ap finanse gang, ebyen y ap koupe viza yo, kèlkeswa l te Etazini kote li ye a. E yo te panse se Etazini sèlman ki t ap fè sa. Nou wè minis Quitel li menm ki ta pral wè madanm ni nan yon lòt peyi, ebyen yo te entèdi l vwayaje nòmalman. Ebyen peyi Kanada li menm li ap fè menm koze sa a. E nou wè peyi Etazini, menm madanm chèf gang yo ki te gentan rive Etazini, yo depòte yo ansanm avèk tout pitit yo. Sa vle di, bagay la konplike mezanmi. Nou sonje papa tounen? Antouka, m pap di anyen nan koze sa, paske nou sonje istwa papa tounen, nou konn kiyès ki papa tounen. Antouka, bagay yo anpil nan peyi Dayiti. Sa li menm, e lè pa egzanp m ap pale w konsa, se pa yon bagay ou kapab rejwi, paske nan istwa sa, èks senatè Youri Latortue tèlman fache, li estomake. Ban m kite w tande kòman l t ap pale. Si y ap pini m pou pozisyon politik, nou pa gen pwoblèm. Men si se sa y ap fè, Alò, senatè, senatè, si m byen konprann, ou atribiye sa ki fèt la a yon fòm de sanksyon politik, men ki pa gen anyen pou l wè ak dwòg e finansman bandi, jan ou vle fè kwè l la. Donk, se ta va fwi de batay politik ou ki fè ou viktim de sanksyon sa a. Alò, m pran ou menm separeman, e m p ap envite w pou pale pou Lambert. Non, mwen menm, mwen menm li klè nan kesyon sa a, ke se yon konba de pozisyon politik. Mwen menm, mwen te prezante yon plan sekirite. Mwen te di Ameriken o depa, yo pa bezwen vin ap bay tout kòb sa yo, jan yo te konn fè a. Se yo ki te fòme polis la. E jodi a, yo erite de sa ke yo te fòme a. Oke? E mwen te di, men kòman nou menm ann Ayiti pou nou konbat li. Depi lè sa a, mesye yo pa t kontan, yo te di m sa. Dezyèmman, kesyon entèvansyon vin poze, mwen gen pozisyon m, e mwen panse ke pozisyon sa a vin deranje yo, paske si jodi a te gen yon pwoblèm, te gen yon pwoblèm ak senatè Latortue, e m pa kwè ke delegasyon kanadyèn sa k vini an, se premye moun ke li rankontre, ke m ekspoze pozisyon m ankò, paske yo te vini pou yo te wè èske m te kenbe menm pozisyon an, m ekspoze pozisyon m, mwen di yo kòman kesyon sekirite a dwe ye, entèvansyon yo te fè avan se te yon kawo e ke fò nou refè l. E jodi a, y anonse, pami anpil lòt moun ke deja okipe viza nan gouvènman, tout bagay, gon anons yo fè, se pou. Nan zafè gang nan peyi Dayiti, nou konnen se moun sa yo ki rache, se yo menm ki koupe. Kounya la, yo santi yo tèlman alèz, madanm yo pa ka viv nan peyi a, twòp pwoblèm, paske fòk pitit yo ale lekòl. Pitit yo pa ka ale lekòl, ebyen yo pran an Repiblik Dominikèn pou yo ta voye madanm yo al viv. Tankou chèf gang Waf Jeremi an ki se Mikanò, alò se TT ki bay enfòmasyon sa, li voye pitit li ansanm avèk madanm ni al viv an Repiblik Dominikèn. Anpil enfòmasyon ta fè kwè ke se estrateji sa ke anpil chèf gang pran nan peyi Dayiti, swa yo voye madanm yo, pitit yo ale Etazini, pase pa Meksik pou yo pile tè a, ok, oubyen yo voye yo an Repiblik Dominikèn. Mezanmi, bagay yo anpil nan peyi Dayiti. Se pa sèlman senp Ayisyen yo ki ap kite yo, men Ayisyen ki enplike nan chanje Ayiti a, yo menm tou yo pè Ayiti. Bon, kisa yo pè la? Se nou menm ki kenbe zam, se nou menm ki ap mete latwoublay. Omwen, nou ta di konsa, piske nou wè pitit nou pa ka ale lekòl nan peyi a, piske nou wè nou pa ka fonksyone, ban m depoze lèzam. Ou ka di sa. Paske se pa fè madanm ou kite, se pa fè pitit ou kite peyi a, se pa sa ki solisyon an. Men se mete tèt nou ansanm pou nou di, wi, nou vle Ayiti chanje, an nou depoze zam nan pou nou kapab gen yon bon Ayiti demen. Men si tout fwa ou toujou kenbe zam nan epi se madanm ou w ap demaske, sa li menm li pa bon, paske se tout moun ki bezwen viv. Kounye a la nou pral fè yon ti pale de Moïse Jean Charles ki t ap pale de Rosemila Petit Frère ayè nan yon videyo sou Karayib. Ebyen, Rosemila Petit Frère li menm ki tèlman estomake de sa Moïse Jean Charles t ap di yo ki pa fè l plezi, ki pa fè l byen. Mezanmi gen koze wi nan peyi a. Pran yon ti tan pou tande Rosemila Petit Frère ki ap pale. Ou menm, wa kite yon kòmantè pou di kisa ou panse. Paske 2 moun sa yo ki vin sanse dozado kounye a la, se te bon zanmi yo te ye. Lè pa egzanp ou fin tande Rosemila Petit Frère, w a konprann kèk choz. Ann tande ansanm. Bonjour, donk wap pale avèk nou la sou yon nimewo entènasyonal hein, se ke ou pa nan peyi a men gen enfòmasyon ki di viza w koupe. Bonjour Pierre Bonjour. Panelis lan, map salye oditè yo. Efektivman Pierre Renel mwen pa nan peyi a pou rezon medikal mwen Ozetazini aktyèlman. Kesyon viza koupe Pierre Renel. Mwen menm fòk mwen di w bagay sa, manman manman m spesyalman ki se yon granmoun, bagay sa te pote l nan tèt anpil, lè yon jounalis ki te soti non m pami yon pami lis moun ke yo pran rezidans yo. Premye kesyon m poze manman m, mwen di manman m, èske m gen rezidans? Non m pa gen rezidans. Si yon jounalis di yo pran rezidans mwen, se ri pou ri bagay sa, m pa gen rezidans. E bagay sa te tèlman bay fanmi m pwoblèm, mwen te oblije kèlke jou avan menm mwen te gen randevou lopital la, mwen te oblije rantre Ozetazini pou m vin wè manman m, paske bagay sa te vrèman, vrèman pote l nan tèt li. Men mèsi kanmenm Pierre Renel, paske parapò avèk tout mansonj e ke lidè pitit Desalin la fè sou mwen ki se Moïse Jean Charles, mwen te di ke maten an fòk mwen pote des éléments de réponse pa rapò avèk jan Moïse ap atake m nan dènye jou sa yo. M ap raple pou tout moun, Pierre Renel, maten an m ap pale nan yon sikonstans ki vrèman difisil e kontre mwen menm, paske m pa panse ke moman an mande aske pou ke se zen pou nou ta fè an sou plas piblik, pale bagay ki p ap itil popilasyon an anyen. Okontrè, se de bagay ki pou ta ede peyi a avanse, mande kòman n ap soti nan kriz sa nou ye jodi an, pale de kesyon dyalòg e yon dyalòg sensè, se sa yo pou nou ta pale nan moman an. Malerezman, Moïse se pa konsa l wè bagay yo, se yon ti komik ke l ye, chak jou e se nan sa l fè lavi l sèlman, nan detwi moun, pale bagay li pa bezwen, mete animasyon politik, se sa sèlman Moïse fè nan vi li. M ap raple pou tout moun, Pierre Renel, pa rapò avèk bagay Moïse ap di yo. Maten an, mwen te vle pote yon eleman de repons pou m di poukisa Moïse ap atake m. E dezyèmman ankò, tou pwofite pote yon demanti fòmèl pa rapò avèk kèk rimè aktè, kèk politisyen ap di, melanje avèk kèk jounalis ap di de mwen nan dènye tan ki sot pase la yo. E lòt bagay mwen te vle fè tou, mwen te vle mete moniman sa yo rele Moïse Jean Charles la kanpe pou tout moun konnen kiyès ki Moïse Jean Charles. M ap m ap di pou tout moun ki ap fè politik nan peyi Dayiti e ki konnen m osi lontan e ke mwen gen anviwon 25 a 30 an depi m ap fè politik nan peyi sa a. E lè m te kòmanse fè politik Pierre Renel, mwen te gen 17 an. Mwen te gen 17 an, sa vle di tout moun ki la ka detèmine pou wè ki laj ke m genyen. Si m kòmanse, si m gen 25 a 30 an depi m ap fè politik, m te kòmanse a 17 an. Premye kote m kòmanse fè fòmasyon politik mwen se PLB ki te yon pati politik. E lòt òganizasyon ki te kòmanse fòme m nan kesyon jan se Lig Pouvwa Fanm. Mwen soti nan PLB, de PLB ki vin transfòme an Lespwa, kote ke m te rankontre Moïse Jean Charles, ki te kamarad mwen, kavalye pòlka mwen jan moun yo te di alepòk, ke m t ap fè politik ansanm avèk li, an pase bon règ tan ansanm, n ap pase mizè ansanm, dòmi tèt o pye oubyen an bon kreyòl, dyòl nan bouch jan granmoun yo konn di a. Se te moun sa ke m te ye ansanm avèk Moïse. Jounen jodi an, menm si dizan aprè nou pa rankontre, nou pa fè politik ansanm, men m pa t panse sa t ap vle di ke pou Moïse ap eseye pou l detwi mwen. Paske Rosemila pa yon kriminèl, Rosemila pa nan tèt eskadwon lanmò, Rosemila pa polisye, m pa gen pyès relasyon ansanm avèk polisye. Moïse Jean Charles ke n ap pale jounen jodi an. Moïse di konsa ke mwen gen, mwen nan tèt yon eskadwon lanmò. M ap raple w Pierre Renel, atak sa yo se pa jodi an y ap vini sou mwen. Sa gen 1 an depi m te fè yon operasyon. Se rete m rete pandan m Ozetazini, yon jounalis ki dèyè WhatsApp ou dèyè Facebook di ke mwen fou nan lakou Miami, se kouri m ap kouri, se kenbe yo kenbe m. Alòske lè sa a, li di m ap rele Jovenel, Jovenel, Jovenel. Jovenel te fèk mouri. Alòske lè Jovenel mouri, mwen menm mwen te sou kabann lopital byen mal, m pa menm konnen lè Jovenel mouri. E yo pa t menm lèse m konnen si Jovenel mouri menm. M ap raple w ankò, kèlke tan aprè lanmò Jovenel, kèlke tan aprè yo fin di sa, pandan ke m nan otèl Montana, nan yon rasanbleman ansanm avèk yon òganizasyon ki rele RAMSA, ki se Rasanbleman Madan Sara, mwen aprann ke gen yon moun ki di m, men yo wè sou Facebook, yo di yo bloke m Tigwav paske m t al enstale yon majistra. Mwen pa minis enteryè, mwen pa direktè jeneral, kòman m fè m pral enstale majistra nan Tigwav? Sa a se lòt atak ke y ap fè sou mwen toujou. Pou yo kontinye fè atak sa yo, m panse se yon okazyon y ap fè pou ke yo ka rive, kòm yo konnen mwen pwòch yon gouvèneman, e mwen menm m ap di Moïse Jean Charles, nan gouvènman l ap pale a, li plis ka gen enfòmasyon de zak lapolis fè, de arestasyon lapolis fè, paske se li menm ki gen minis nan CSPN. Se Moïse ki gen minis nan gouvènman. Se Moïse ki ka bay eksplikasyon de zak lapolis fè, paske mwen m pa polisye, m pa gen relasyon avèk pyès polisye. Moïse di ke gen yon gwoup WhatsApp ki gen polisye sou li, ki di ke yo pral tiye yon moun paske moun nan di pou popilasyon an mache pran tout polisye. M pa sou gwoup WhatsApp, m pa nan gwoup WhatsApp ansanm avèk polisye, m pa rele Frantz Elbé, m pa konnen poukisa Moïse ap pèsekite m konsa. E mwen menm m ap di pou tout popilasyon an jodi a, youn nan rezon ke m konnen Moïse ap pèsekite m nan, se paske nou gen yon zanmi komen, Moïse te di zanmi an pou m rankontre ansanm avèk li pou nou retounen travay ansanm ankò nan politik. Drôle de coïncidence, nan moman Moïse mande pou m rankontre ansanm avèk li a, nan moman sa, m te isit Ozetazini paske m te retounen pou kesyon medikal. M pa gen chans pou m rankontre ansanm avèk Moïse. E depi lò, Moïse ap pèsekite m du fait ke m pa rankontre ansanm avèk li. E m kapab di w ankò, youn nan rezon pou Moïse rive sou gouvènman oubyen sou premye minis lan, se atake m. M ap di Moïse bagay sa yo pa alamòd ankò. Jan jounalis lan te di yè sou antèn Radyo Karayib lè l t ap pale ansanm avèk Moïse lan, se defo yo sa, antre nan mòg, pran kadav, simaye nan lari, epi di ke gouvènman ap pèsekite yo. M ap di Moïse bagay sa yo pa p rive sou mwen. Paske mwen menm, pèsòn moun pa konnen ke m se kriminèl. M pa janm patisipe nan anyen wong nan peyi sa. Mwen pa janm patisipe nan anyen dwòl nan peyi sa. Se Moïse Jean Charles pito pou n ta poze kesyon. M pa konnen Pierre Renel si w ap note kesyon sa yo pou mwen. Lè Moïse Jean Charles ta gen chans pou l retounen sou Radyo Karayib ankò, pou ta poze l kesyon sa yo pou mwen. E sa m ap di a, si yon moun vle, ou ka fè egzèsis lan kounye a la. Ale sou Google, tape non Rosemila Sainvil Petit Frère, kriminalite e dwòg. W ap wè zewo. Fè menm egzèsis la pou Moïse Jean Charles, kriminalite e dwòg, epi n a wè kisa nou jwenn. Mwen menm, mwen pa gen grenn zanno m lakay òfèv. Se Moïse Jean Charles ki pou ale pou l retire bagay sa yo ki sou do l la. Nan fritay Moïse rantre jodi an, li bezwen moun ki pou rantre nan fritay la ansanm avèk li. Mwen m di Moïse, m p ap pran kou la ansanm avèk li. M p ap manje pwa, m p ap ba l apire. Se pou Moïse desann nan twou l la pou kò l, mwen p ap desann ansanm avèk li. Donk, jounen jodi an, Moïse Jean Charles ap atake m maten, midi, swa. Li pa, li gen esplikasyon pou l bay popilasyon an, li poko janm di popilasyon an poukisa yo entèdi l pou l pile sòl Etazini an pandan 5 ane k ap vini an la. Moïse pa janm di popilasyon an relasyon ke l genyen avèk KB yo. Moïse pa janm di popilasyon an ki lyen l genyen ansanm avèk katèl dwòg ki gen o Venezyela a ki rele Los Soles lan. Moïse pa janm di popilasyon an èske l konnen 2 Venezyelyen yo te arete ann Ayiti yo le 10 jiyè 2015 yo. Moïse poko janm di popilasyon an poukisa sou kont Twitter li, li toujou ap poste foto l fè avèk lidè yo aletranje yo, men KB yo li menm li pa janm poste foto ansanm avèk li. Moïse poko janm di popilasyon an poukisa yo te sezi laptop li avèk telefòn li nan èpòt Miami an e kisa ki te sou telefòn nan. Donk mwen m panse jounen jodi an, se Moïse ki gen kont a rann avèk popilasyon an. Moïse Jean Charles sa nou wè jounen jodi an, maten lè l sou radyo Karayib, tout moun konnen son moun li ye, epi oswa son lòt Moïse Jean Charles li ye. Se menm Moïse Jean Charles sa. Sou Jovenel Moïse ki te konn ap di prezidan menm si w wè m ap frape w se pou m ka toujou egziste, se menm Moïse Jean Charles sa ki kontinye ap di premye minis Ariel, demen maten m pral frape w non mwen pa bezwen okipe w, se pou m ka toujou rete nan lopinyon, se moun pa w mwen ye w pa bezwen okipe w menm si m ap pale. Donk mwen di popilasyon an pa okipe Moïse Jean Charles e Rosemila pa yon kriminèl, Rosemila pa nan tèt eskadwon lanmò, Moïse Jean Charles se manti l ap fè sou moun paske mwen menm m poko janm patisipe nan anyen wong nan peyi Dayiti. Rosemila, avan w ale, ou demanti, ou akize, men gen moun tou ki panse ke gen de eksplikasyon pou ta bay, paske a yon moman done yo te retwouve w nan yon kan, ou t ap batay, ou t ap defann pèp, e ke jodi a, nan pouvwa Ariel Henry a, gen moun ki estime w ap koupe rache pandan majorite popilasyon li nan mizè, moun pa ka al lekòl, e ensekirite, o pwen ke yo di gon antite nan leta se ou ki mete moun ladann, y ap pale de CAS. Ou gen eksplikasyon pou bay sou sa? M ta renmen pale de sa wi, men m espere yon lòt fwa w ap ban m posibilite pou m pale de kesyon gouvèneman an pa rapò avèk pozisyon m anndan gouvèneman an. Men maten an m te vle pale tou senpleman de difamasyon, de mansonj Moïse Jean Charles ap fè sou mwen. M pa t vle antre nan lòt bagay. M espere yon pwochèn fwa w ap ban m posibilite pou m pale de pwoblèm gouvènman an, de kriz peyi a, de pozisyon mwen, poukisa jounen jodi a, otrefwa m te anfas Jovenel e jounen jodi a, mwen ansanm avèk Wi, men an 2 mo avan w ale, èske se vre se ou ki mete moun nan CAS? Èske se. M ap note pou m di Pierre Renel, m pa gen pyès kote nan leta a Pierre Renel. E m ap note, m ap tou di popilasyon an. M mete yon moun an defi pou yo di m ki kote nan peyi a, nan gouvènman Ariel Henry a, yo jwenn non Rosemila Sainvil Petit Frère yon jou te resevwa yon chèk. Rosemila Sainvil Petit Frère te gen yon kontra nan gouvènman Ariel Henry a. Rosemila Sainvil Petit Frère te pran yon moun li t al enstale pou l di moun sa se li ki mete l. M mete yon moun an defi pou pwouve m sa ki kote m mete moun sa. Donk sa se bagay moun ap di nan lari, sa se pawòl talon kikit, sa se pawòl y ap fè pou fè lapati mache. M espere yon jou, Pierre Renel, m ap gen posibilite pou ke m kapab reponn avèk kesyon sa yo, men maten an m te vle fè popilasyon an konnen ke Moïse Jean Charles se pa Avan w ale. Madam Petit Frère, e nan menm lojik sa k ap di sou ou yo, ke se swa lidè politik oubyen de jounalis ke w akize, èske efektivman w ap woule aktyèlman la yon machin blende ki te achte pou kont CAS, malerezman machin nan pa janm al nan CAS e ke se ou menm k ap fè izaj de li, wi ou non? Johnny, mwen menm mwen, ou se yon jounalis. Si gen yon moun ki di ke m ap woule yon machin blende, wòl jounalis lan se al verifye ki kote machin nan achte, pou konbyen kòb machin nan achte, e kilè CAS bay lajan an, e lè sa a pou yo fè, pou lalwa fè sa li dwe fè. M pa kwè se nan pote ale pote vini, yon jounalis ka ekri, leve yon maten, l ekri yon bagay, li di ke CAS achte yon machin e se nan men Rosemila ke l ye. Mwen m panse ke wòl jounalis la se mennen ankèt li e se sa k ap pi bon ke ankèt la mennen, yo jwenn kilè machin nan te achte, pou konbyen lajan machin nan achte e nan men kiyès machin sa ye, li t ap pi bon. E lè sa a m ap ka reponn kesyon sa yo. Madam Petit-Frère, toujou nan kad de akizasyon ki gen sou do e ke w ap demanti, èske w ka enfime oubyen konfime pou nou, pandan peryòd manifestasyon dènyèman yo, gouvèneman an ta oktwaye yon afè de 60 milyon de goud pou jere baz yon fason pou kraze anpil mouvman de mobilizasyon ki te gen nan lari an? Li di m byen kontan kesyon an e m di w byenvini pami mesye yo paske 3 gason nèt ale pa t bon pou nou ditou. E m ap tou pwofite pou m di w li di, m pa anyen nan gouvènman an, m pa direktè jeneral, m pa minis, m pa nan kabinè premye minis lan, mwen se yon senp sitwayen, mwen se yon ansyèn merès e ke jounen jodi an ki kontinye ap travay pou peyi m. Lè m te gen posibilite pou m te travay, m te fè sa ke m te dwe fè etanke majistra. Jodi a, m pa majistra, m se yon senp sitwayen, m ap travay anndan peyi a. Ki kote m pral jwenn 60 milyon de goud pou m voye bay moun, pou m voye machin blende bay moun? Ki kote m jwenn lajan sa a? Mwen, m panse se Moïse Jean Charles ki ka bay eksplikasyon, paske atravè ministè lenteryè ki nan men jounen jodi an, Moïse te gen tout moun sa yo te ka mete deyò nan Nò. Poukisa li pa t fè 600 mil vwa sou Jovenel pou ke l te ka prezidan? Jounen jodi an, se lajan ministè de lenteryè yo, atravè direksyon jeneral, atravè ministè a, ki pral jwenn Moïse nan Nò tout jounen. Se pou l di ki kote lajan sa yo soti, l ap mete deyò, pou l pran bann met deyò nan tout komin yo nan Nò, tout 19 komin yo, pou l mete deyò, pou l kraze Okap jounen jodi a. Kòm alye pouvwa, nou konn sa. E menm Moïse k ap di sa, Johnny, e menm Moïse k ap di sa, m ap di w ke tout jounen Moïse ap joure loksidan. Moïse ap joure loksidan wi blan pap vin nan peyi a se pitit Desalin tout se blòf map raple pou tout popilasyon an Moïse gen 7 pitit aktyèlman gen youn larisi tout lòt 6 yo ozetazini la kotem ye sou tè kotem ye a la yap etidye e madan Moïse se la yo ye tandike lap kraze okap lap bay kondisyon pou lekòl louvri sa vle di pitit li yo mèt kontinye etidye ozetazini youn larisi epi lòt pitit pèp la yo mèt kraze pou yo pa al lekòl ditou sa vle di ke m byen kontan ou dim sa alye pouvwa a. Efektivman, mwen pwòch gouvèneman an. Men sa vle di pwòch gouvèneman an pa vle di ke ou gen pouvwa pou fè tout bagay. M pa gen pouvwa, m pa m pa yon kontab denie piblik. Se Moïse ki gen moun nan pouvwa ki se kontab denie piblik ki ka bay eksplikasyon de lajan k ap soti nan kès leta. Mwen menm m pa gen pouvwa pou lajan soti nan kès leta sou non mwen. M ap raple pou nou pou m di nou ke m pa gen anyen arevwa avèk kesyon 60 milyon, 30 milyon, 72 milyon y ap pale nan lari an. M pa gen anyen arevwa avèk bagay sa yo. Premye janvye ane dènyè, te gen bèl dekorasyon ki te fèt pou fèt nasyonal, yon bèl fèt nasyonal ki te òganize nan Akayè. Kote kòb sa te soti? An fèt nasyonal òganize nan Akayè, m ap raple pou tout popilasyon, menm lè m te majistra, se konsa l te toujou ye. Fèt na 18 me se yon fèt nasyonal li ye, se pa yon fèt kominal ke li ye. Gen yon pati ki sou kont an meri a, gen yon pati ki sou kont Leta santral. Donk, lè sa a, Leta santral li menm li envesti swa atravè vis delegasyon oubyen delegasyon, oubyen yo menm pèsonèlman yo ale yo fè tout bagay yo bezwen fè e rès lan li rete sou kont lameri. Kòm te gen yon katèl majistra ki te enstale, mwen gen enpresyon ke se yo menm ki fè tout bagay. Pa enpresyon, efektivman se yo menm ki fè tout bagay meri a te gen pou l te fè. Ou pa pwòch yo? Kiyès? Katèl majistra ki la Akayè la, èske w pa pwòch yo, èske w pa kontribye nan pèmèt yo la? Katèl majistra ki la a, majistra a se direktè jeneral meri a l te ye lè m te majistra. Efektivman se de moun ki pwòch mwen. Men pwòch mwen pa vle di ke se mwen ki ka fè tout bagay pou yo. Paske nan administrasyon, tout bagay dwe fèt jan sa dwe fèt. M pa kwè ke on 18 me bèl bagay te fèt, sa gen arevwa avèk Rosemila. Sa gen arevwa pito avèk gouvèneman an, avèk lameri ki pou bay eksplikasyon sou sa. Bon, kòm ou voye n ann mete devwa nou pwòp, men m garanti w ke un de ces jours n ap vin la paske nou aprann genyen on mesye ki rele Alex au niveau de SNGRS, n a gentan pale de sa, ki soti Akayè tou, ki ta la sou rekòmandasyon w. Nou aprann madam Tonton tou se rekòmandasyon Rosemila Petit Frère. Nou konsede w sa, nou zot nou pral eseye reyini les éléments nécessaires epi aprè sa n a pale de sa petèt yon pwochèn fwa madam Petit Frère. Depi w ka pwouve m sa Johnny ki kote ke ou wè Rosemila enstale yon moun pran al mete ni nan SNGRS ni nan CAS epi lè sa mwen menm m ap di w ok men mwen m jiska prèv di kontrè mwen m di w pandan m ap pale ansanm avèk ou la m mete yon moun an defi ke l te jounalis kèlkeswa moun li a pou l di ki kote l te wè m al enstale yon moun ke se mwen k mete moun sa nan SNGRS nan primati nan CAS ke se Rosemila ki mete moun sa. Merci beaucoup madame E men si bagay sa yo fo kòm difamasyon, kòm moun ka fè traktasyon politik. E wi mezanmi, se videyo sa mwen te pote pou nou, m espere ke nou te gade l, nou te pataje l nan 5 a 10 gwoup Facebook, nou te envite yon zanmi, yon fanmi sou chanèl la pou kapab fè nou avanse. Merci, merci, babay, bizou, pòte nou byen.